Pa vin fè moun yo kouri la non. Ariel, ou ka di m ki pi gwo ènmi w? Ayisyen. Se sa m ta di tou daprè sa w fè yo pase. Tout tan se ou k ap dirije p ap janm gen. Lapè ak sekirite nan tout peyi a. Bon si Ayisyen ta vle di yo pral pran w pou sa w fè yo pase, ki kote w pral sere? Bahamas. A egare w ye monchè, bon w di nou kibò monchè nou pral pran w. Ok, ann pase nan leson an kounya. M gen 2 mo m pral fè w repete pou mwen la. Yo pa twò fasil non. Li pa ta dwe twò difisil. E de chantè pale. A monchè, m gentan konnen w pa fò, m pa t ap janm poze w bagay ki twò difisil monchè. Ann kòmanse. Konsiltasyon. Konsiltasyon. Retounen nan kòb ou tande. Konsiltasyon. Ay! Mwen menm ki di w konsiltasyon. Konsiltasyon m di w. Konsiltasyon. A m gentan wè w pa ka di sa. Ann ale pou dezyèm nan. Miltidimansyonèl. Miltidimansyonèl. E de chantè pale. Pastè? Met tchanpan deyò. Tande byen wi peyi a. M wè w vin la ou kanpe, kòmsi w p ap salye m? Bonjou. Bonjou. Wè yon twazyèm fwa m p ap reponn tande. Ok, brèf, m p ap poze w anpil kesyon. Èske w ka di m 2 gè mondyal ki te fèt yo, nan ki peyi yo te fèt? Youn te fèt o Kanada e lòt la o Meksik. Manti. M te gentan konnen w pa t ap ka reponn wi. Ok, m gon mo m pral fè w repete pou mwen la. Byen netwaye gòj ou pou w ka di byen pou mwen. Vwala, ann ale. Plus particulièrement. Plus particulièrement. Sa w di la menm? Ou santi w di yon bagay la? Se, wè m ap pran san m, m ap pran tan m, m ap di l 2 fwa pou ou epi ou menm pou w di l byen. Si m fin di l 2 fwa pou ou malgre sa w pa ka di l, kisa w merite? Sanksyon. Ah ok. Ki kote pou m voye w kòm sanksyon? Nan prizon ou nan simtyè. Ok! Sèlman ou menm ki di m. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Plus particulièrement. Plus particulièrement. Ok, ann ale. Di l kounya. Tande byen wi peyi a. Plus particulièrement. Bon, w pa t ap menm ka di epi w te mande gwosè sanksyon sa. Antouka, m ba w chans lan tande. Merci beaucoup. E de chantè pale. De rien. Pa vin fè moun yo kouri la non. Kòm ou te di m fò nou ba w anpil lajan pou ta kite peyi a pran yon souf. Konbyen kòb pou nou ta ba w menm? Plis pase 50 milya goud. Oh! Tout kòb sa? Ebyen oke, n ap panse pou ou. M pral di w kèk bagay la pou w di m si se ou menm ki sou pouvwa an 2026 konbyen kòb y ap vann. Yon sak diri. 3 milya goud. On galon gaz. 50 milya goud. Bon e si yon moun ta bezwen achte yon moto? 410 milyon goud. Oh! Ebyen w ap touye tout Ayisyen nèt. N ap travay sou sa. E de chantè pale. Kilè w konte touye nou la menm? E nan yon ti tan ki pa twò lwen. Bon, ki avantaj ou jwenn lè Ayiti gen pwoblèm? Èske nou konnen plis peyi a gen pwoblèm, plis m ap fè lajan? E de chantè pale. An, m pa t konnen, papa. Pastè Amel, kisa pou m fè ak misye? Met tchanpan deyò.